Al travay, li pa la non, men m ap fè la. M tèlman anvi la chouchou. Vin non, m pa ka tann. Se yon istwa yon polisye ki gen madanm ni, epi madanm ni li menm li gen yon lòt nèg. A chak repriz li al travay, madanm nan toujou ap mennen yon nèg nan kay la. Mezanmi ann swiv kòman sa te fini. Oh, papa, ou pa leve, ou pa leve. Ou gentan leve, ou pa leve. Ou konnen m pral travay, m jis leve pou m met rad mwen pou m travay. Pa met rad mwen bebe. Li gentan lè la pou al travay. Se bon. Ou menm ap dòmi, m pa leve. M fè sa. M pa leve ankò. Men, si m al travay la, m pa santi m te ka. Ou konnen fò al travay, si w pa al travay, kijan n ap fè menm nan kay la? Paske fò n peye kay, fò n manje. Wi, men, santi m te avè w la, pase jounen m avè w la, l ap fè m pi byen. Ou konnen fò l travay, chouchou, la di sa. Ok, m ale non. Men dakò, chouchou. Lè n ap gad de moun sa yo, n ap wè se de moun ki gen love, ki gen lanmou. Poutan, se pa t janm vre. Gade nèg la al travay pou 1, epi madanm li li menm ap rele yon lòt nèg jis pou vin ranplase l. Ann swiv. Alo, bonjou, kòman w la chouchou? Kounye a m sòti nan travay, li pa la non, men m ap fè la. M tèlman anvi la chouchou. Vin non, m pa ka tann. Wi m anvi w chouchou, m pa ka tann, fò w vini wi. Men mwen m pa ta gentan travay, ou pa bezwen pè. Wi, m pase 5 minit sou. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou chouchou. M ap tann ou, David. Ah, ou tou prè a? E poukisa w pèdi tan konsa? Ou ta sipoze nan wout pandan m ap pale avè w la chouchou. Vini baby m ap tann ou, m cho, m ap suye. Yeah baby. M pa ka tann ou cheri, vini, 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 vini. Dakò boubou, m ap tann ou. Se sèl lè m pase moman sa avèk nèg sa m santi m ok. Yon jan li kenbe w, oh my God. Wouch! Gon jan bagay la bon. Wouch! Gon gwo bout sovaj, mwen la. 2 segonn sa pa ka fè. Antouka, bon m tann li pase cho, cho, m ap ba. Li rele mari l la k ap fè tout sakrifis, k ap riske vi l la, l ap rele l gwo sore. Pandansetan l ap di se lè l pase yon moman avèk lòt nèg la l pi byen pase. Èske nou konprann istwa sa? Moun ki ta nan pozisyon sa, ki reyaksyon w? Ah monchè, pa ta di sa. Pye m sal wi chouchou. Jezi ou toujou bèl. Mèsi chouchou. Bon, kay la gon sèl pwoblèm la fè cho. Sa genyen? La fè twò chalè, twò chalè. Se pou misye mete friz nan kay la. M antre la, la fè twòp chalè. Gad kòman m ap swe. Mwen menm, bon se sa l ap travay li. L ap travay, mwen gentan di sa. A pa di sa menm, li pa bon. Sa pa wè fè chalè sa anndan. Ah, ok, bay, pase m ap sitire lè m vin la, lè m vin la, pou m peye sou konsa menm, gade. Pa enkyete w bebe. Pa enkyete w. Sa vle di la pa gen manje anyen? Se jwèt sa papa. Ou wè, fè lè pou ta misye. M tou fò di misye pou l chanje bagay sa, se fè bagay sa twò fò. Mezanmi, sa mwen. Sa mwen la? Pa genyen non, just. Bon bagay, bon apèn m soti m al travay, m di m al. Ale tande wa. Non, wap wap ale, wap chita la, paske m bezwen ti esplikasyon de sa k ap fèt la. Bòs mwen, bòs mwen, ou konnen mwen menm se elektrik m travay. Sa di m chita lakay la konsa madanm rele m di m gon priz ki gen pwoblèm la pou m la. Non, kay mwen pou mwen, se mwen ki konnen tout anyen, m pa kite anyen gen okenn pwoblèm la. Men pa kont m te gentan fin ranje priz la mwen, m pa fè l non. Non, ou pa ka ale, wap chita la. Cheri, ban mwen ti esplikasyon de sa. anyen non, misye se jan Pa gen anyen, pa vre? Di l la, e jan w tande di l la, e bon, e se. Pandan m nan tout bagay, sa di si gon rès bagay sa madanm ou pale, mwen pa konn anyen son prezidan. Ale, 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 pati, se pati. Se li menm ki mennen, ki mennen, ki mennen. Respè. E vini, vini, vini. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ou konn poukisa m ap arete w? M pa konnen non frè. M ap arete w pou vòlè, paske w pa ka ou vin anndan kay mwen, ou vin vòlè madanm mwen. Nou t ap swiv videyo a, nou wè kijan kòmandan an reyaji. Ou menm ki t ap nan plas kòmandan an, èske se konsa w t ap reyaji oubyen ou t ap fè yon krim? Kite l nan espas kòmantè a ki p ap deranje pèsòn.